revini non. Ebyen, m ap vini wi, Lari. Sa w genyen? Pa gen tan pou fè, m. Sa w genyen? Oh. Vini wi. Sa w mennen an? La, m pase la, ou wè? Kouman l chita sou mwen? Yon sèl chemiz toutan, tout lajounen. Ebyen, Hilary, ebyen, Hilary. Chanje la, chanje. E kòman pou m chanje l lan? Monchè, ou pa ka met yon sèl chemiz toutan. Men, Hilary, ou konn pwoblèm a chemiz la? Anben, chemiz sa avè l yo te koupe lonbrik ou? E pa manti vre non. Ale tire l, ale tire l, cheri, ale tire l, ale tire l. Eh, sa fè m pa renmen sòti avè w la wi. Anben pou m sòti nenpòt ki jan, toutan. Yon chemiz byen bòzò. Cheri, ale tire l. Wi, li bòzò se vre, men ale tire l. Ou pa sòti avè l. Ah. M vrèman santi m tris anpil wi. Papa m pa pale avè m. Papa m pa pale avè m nan kay lan. Gade sa Jerry fè m. M santi m pa anvi viv ankò franchman. Manman m menm, anfen. M pa konn sa pou m fè nan ka sa non. Epi antre anndan ankò, l pral pale anpil nan tèt mwen. M pa konn sa m fè vre non, franchman. Chak lè m santi m pa nan kay la, vwa m ap plede pale nan tèt mwen, m santi m mal anpil. M pa ka ret chita la tou non, fò m antre kanmenm, m ap vin sou yo anndan. Pedro! Oh oh! Men Hilary m di w m ap vini wi oh oh! Sa? Bonswa manmi. Oh, chita non. Kiyès sa Hilary? Pitit nou. Ki pitit sa? Kòman ki pitit sa? Mwen jan de moun konsa mwen m pa konnen yo non. Ou pa ta ka konnen wi. M di w m jan de moun konsa m pa konnen yo. Ou gentan kòmanse? Ou pa janm, ou pa janm. Ou lè w vin fè sitirèz ou la? Ki sitirèz m ap fè a? Yon vye moun k ap fè moun wont. Epi yo pa wont ankò non. Moun sa yo yo pa wont ankò kòmsi pou mwen m ta nan sitiyasyon moun sa yo mwen m pa t ap pwoche bò kot moun non. Men cheri ou panse jan w ap pale a ka fè ki yon solisyon? Ki, men, si w konn solisyon an ban mwen l non, ban mwen l non. Mwen pa konn solisyon men e pa jan w ap pale a. E pa jan m ap pale a. Ande non. Ou pa ka pale avè l. Mwen, pou mwen mouri, mouri antere. Mwen menm, m pa bezwen konn anyen de moun konsa ankò. Tou senpleman m konnen m ap travay, gon moun m ap fè zèv, m ap peye inivèsite pou li. Men moun konsa m pa konnen yo ankò. Mwen menm, m al pèdi tan m. Sèl ane inivèsite a m konnen epi degèpi ban mwen al jwenn grenn sal ou. Ou kite m la mwen ba madanm mwen pou m viv. E sa w vle vrèman? E sa m vle vrèman? Ou menm menm Hilary, m pa konprann ou. Anben e pa sa non cheri, ou pa ka gon timoun pou gon sèl timoun. Bon men mèt afè a la li pa janm ouvè bouch li. Mèt afè a pa janm ouvè bouch li non. Ebyen pale papa w non. A kiyès li pral pale a? Anben men ni gad on pwoblèm mezanmi nan kisa moun pran la? Men kanmenm li te ka ouvè bouch li di yon bagay. Menm si se pa avè m l ap pale men li te ka ouvè bouch li. Anben ouvè bouch ou di yon bagay. Ou pa tande, ti efwonte a ou pa tande kisa li pral di. Ou pa tande efwonte a. Si m te mete pla men m nan figi jou an, li pa t ap fè frekan sa yo la. Men men papi e pa t fòt mwen, e jenòm nan k pa t vini, e pa t mwen. E pa t fòt ou, e pa t fòt ou. Ou pa t konnen ti mal chen sa. Kote vakabon konn prezante kay fanm? Di m ki kote sa ekri. Hein Hilary? Hilary di m ki kote sa konn ekri? Mwen m poko janm konnen yo envite vòlè anndan prizon pou l ale. Wi, wi, wi. Vòlè a pa t ap janm ale cheri. Enben, li konnen prizon an se mèt kay li ye. Enben, vakabon an konnen si l vin la y ap tou mare pye l. Li p ap mèt pye. Men cheri ban m di w yon bagay. Jèn fi! Ban m di w yon bagay. Poukisa, èske w panse jan w ap pale an, jan w ap pale byen di, byen fò a, sa p ap itil anyen? Wi, li p ap itil anyen. W ap defann pitit fi w, li p ap itil anyen. Chè, sa pa rele defann. Mete, bese je w. Mete bagay la jan l ye an. Ap gade m nan. Anben, li pa ka gade w mezanmi. Fò li pa gade m menm anndan kay lan la. Sa vle di ou pa papa m nan kay lan ankò? M te gon pitit. Pitit m te gen an mouri depi avan yè wi. Dayè sa pa rele Gabriela ankò. Mwen pitit mwen k rele. E sa w chwazi di m papa, sa vle di m mouri pou ou deja anndan kay la? Mouri antere! Mouri antere! Epi la m pa fout nan pale anpil, ann ale. Pran devan. Bon, ou mèt rete a rizib ou la, mwen m devan. Oh, ou gade pwoblèm mesye. Bon sa l gen la? Toutan depi l ap pale li pa ka. Antoulèka m te gen pou m soti ansanm a Bavo. M pa pwomèt ou gran choz non. Men m soti avè l la, m ap eseye pale avè l, m wè kòman l ka kalme l. Paske konsa la anndan kay la, la anndan avèk papa dozado, li pa bon pou mwen. Li pa bon pou mwen, li pa bon pou papa w, li pa bon pou ou tou. Mwen dakò manmi, mèsi. Paske jan m wè lan la, jan m wè papa w tankou m pa konn tankou kisa l ye la. Konsa pou nou ye chak jou nan kay la, kòman mwen m pral viv anndan kay la pou on pitit a on papa dozado. Konsa manmi. Mwen m bay jenòm nan vag deja. Antoulèka m ap pale a papa w, m wè kòman si sa ka chanje. Mèsi davans manmi. Chanje. Oh. Mwen papa m ap pede pale nan tèt mwen. M pral lòt bagay ankò epi tou e Jerry m renmen. Antouka kot Jerry an la m pral.